Hola guys, kijan nou ye? Nou anfòm? Se menm mwen menm, Jess Gram Ti Kopipo. Jodi an m vin fè yon ti refleksyon ansanm avèk nou, an palan de Mimi. Wè Mimi? Hola diga, hola. Ok. Ou wè Mimi, kote Mimi ye la? Mimi apèn gen 4 mwa ansanm avè m, 4 ou 5 mwa ansanm avè m. Depann nan men mèt li tou piti. Lè m pran Mimi tou piti, gen moun ki di Mimi p ap sove. Non, m konnen Mimi, se responsablite m ke l ye. M bay Mimi manje, m ba l ti lèt li, m achte manje pou li. M eseye konnen kisa k ap fè l byen. E Mimi li menm dèfwa, lè l bezwen fè bezwen l, li konn fè l nan kay la. M pran Mimi, m tape Mimi. M di Mimi non. M konnen ke m dwe bay Mimi tè oubyen m konn achte tè pou Mimi, pou Mimi al fè bezwen l. Nou konnen moun ki gen bèt, nou konn sa m ap di an. Kisa m vle di pa la? Wè Mimi pa janm twalèt. Depi Mimi wè m, li te sou kabann nan, l vòltije l kouri. Li konnen ke m pa dakò ansanm avèk li. Men pou otan, depi ke m antre nan kay la, li gen pou l woule kò l tout atè a pou l rele anmwe. Sa m pral di w pa la? Mwen konpare Mimi avèk yon moun ke w ap viv, ki pa vle konprann ou. Nan sans ke m ap di w ki pa vle konprann ou an. Ou ka gen nenpòt 10 an avèk yon moun, ou gen nenpòt 5 an avèk yon moun. Moun nan pa janm ka vle konprann. Ou mèt met moun nan chita pou di men ki pèsonaj ke w ye, men ki karaktè w, ou joure l, ou di vye mo, ou di tout bagay, ou vire l lanvè, ou pa janm ka jwenn bout li. Mwen remake petèt pito m te gen 10 milyon Mimi kote m nan. Se pa vre Mimi? Ke m gen yon moun ki pa vle konprann mwen. So, se sa m te vin pataje avèk nou guys. Ciao, n ap wè ankò. One love. Apwa prim, pa bliye abone avè m non. Ban m ti like lan epi m ap tann kòmantè anba l. Dakò guys? Ciao.